Yon gwo salitasyon pou ou menm k ap gad videyo a kounye a. Byenvini sou chanèl pa w la, yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Jan w ka wè nan tit la, jodi a nou pral pale de Annie Alerte. Se yonn nan fanm nan etchenmay la kote gen anpil pale de li. Sitou avèk dènye mizik sa yo li sot soti a la. Epi malerezman gen yon pakèt moun k ap pwomote de seri de fo temwanyaj apwopo de atis la. Nou pral konn tout sa yo, men jodi a nou pral kòmanse avèk biyografi atis la. Men m pa t vle pase moman sa san m pa adrese yon remèsiman espesyal avèk chak moun k ap sipòte chanèl sa yon fason oubyen yon lòt. Mèsi pou sipò w yo, konsèy w yo. N ap tou pwofite okazyon sa pou nou envite ou menm ki pa t ko fè sa pou w fè sa kounye a, abòne avèk chanèl la pou w ka rejwenn kominote nou an, konsa n ava grandi ansanm e konsa n ap kenbe w enfòme de tout enfòmasyon ki konsène endistri mizikal ayisyèn. San m pa ajoute anyen ankò, an nou antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Yon kòd ki kase, ke mwen pa t kalkile, yon zeklè ka file, ki fè syèl mwen klere. Mwen pa ta imajine ke sa te ka rive pou mwen tonbe. Kiyès ki Annie Alerte la? Yo te oblije ale, men non mèsi. Non atis la se Annie Arlette. Li fèt 6 jen 1993 nan vil Kap Ayisyen, jan li kapab konfime. Annie Alerte fèt ann Ayiti 6 jen 93, pli presizeman Okap Ayisyen. Se yon fanm Okap ki la. Non, m fèt Okap, men m te gen matant mwen, se pa matant, se yon manman ki te deside a 2 zan fè m vin Pòtoprens pou m al lekòl. M te konn al Okap chak vakans, men m pa te leve Okap. Se sa k fè se si m vle bay aksan an m bay li, men m leve Pòtoprens. Jan atis lan ka esplike nou sa, li fèt Okap. Li vin Pòtoprens lè li te gen 2 zan e li grandi Dèlma 31. Li pa t konn papa l e selon sa li esplike se yonn nan pi gwo vid li. Chak fèt papa, si yon moun ap swiv mwen sou rezo sosyo y ap toujou wè ke Annie toujou ap di sa. Annie Alerte s on timoun ki te leve san papa. M t ap byen kontan ke m te leve a papa m, m t ap byen kontan ke m te konn rele l dadi, m t ap byen kontan ke m te gon moun omwen lè m anvi kriye sou zepòl on gason, m ta jwenn li kòm epòl pou m kriye. Sa te konn manke m anpil. Yo voye timoun yo chèche paran pou reyinyon dè paran, m konn lè timoun yo ap vin a papa yo. M te konn kriye paske m konn ap di matant mwen oubyen manman m, paske manman m te fè m jèn. Toujou ap di, manmi, poukisa toutan se ou menm k ap vini oubyen tati k ap vini, papi pa janm vini? L ap di m ke, a, n ap gen kont tan pou n pale de sa, pale de sa, pale de sa. Epi, jiskaprezan, manman m poko janm gen kouraj pou vrèman pale m de sa. Pale. On timoun te trè pèfòmant lekòl, Annie Alerte fini klas li a 17 an. E tousuit aprè, li t al pran syans edikasyon nan Haiti Éducation. Li pa konn chante o aza, m ka di se yon eritaj familyal paske li jwenn tout fanmi an ap chante. Fon kè si w byen chèche, w ap jwenn youn ki te kache. E m fèt nan yon fanmi mizikal kote ke m leve m jwenn manman m, papa m, gran papa m, tonton m, tout moun nan mizik. Epi jounen jodi a ki vin bay moun sa li ye jodi a, se yon moun ki fèt nan mizik depi nan vant. Tou piti li t ap chante, pase de legliz avèk premye sòti l li te fè an 2008 avèk yon gran konkou ki t ap òganize ki rele Digicel Stars. Li pa t rive pote premye pri a, li te fini dezyèm e se te Sébastien Pierre ki te fini pa ranpòte konpetisyon sila. 8 m te fè Digicel Stars avèk Sébastien Pierre kote Sébastien te chanpyon epi aprè m te vin jwenn chans pou m al reprezante Ayiti Gwadloup an 2009 nan podyòm ekolye kote ke te genyen 19 lòt peyi ki te patisipe e ke erezman m te jwenn m te vini avèk kouwòn nan pou Ayiti, m te chanpyon pou Ayiti. Aprè 2010 m al Giyàn, m reprezante Ayiti, m pran meyè vwa. Aprè an 2011 m te sipoze al reprezante Ayiti Matinik, lè m rive Matinik moun yo di humm ou pa bezwen vini nan konkou, vini kòm atis envite pito. Wi. Epi aprè, e egzakteman aprè m resevwa yon apèl, Yòl Derose rele m, Yòl di m, Annie kisa w ap fè? M di ebyen Yòl mwen la wi. Men m te on jan sezi paske Yoli se moun ki te pi difisil avè m nan Digicel Stars. Kounye a m vin konprann ke se te, li te wè on pitit fi, li te wè on moun ke li kòmsi te konn wè, li te konn wè sa m potko ka wè lakay mwen, li t ap chèche. Epi li di m, Annie, n ap fè on pwojè, m ta renmen gen w nan pwojè a, Haïti Cœur de Femme. Vini pou wè kijan w ka fè. M ap raple nou, premye rankont Anie Alerte avèk Yòl Derose se te an 2008 nan Digicel Stars. Yòl Derose se te youn nan jiri ki te genyen nan moman Anie Alerte t al nan Digicel Stars la an 2008. E se te Yòl Derose sa ki ta pral ouvè yon lòt pòt pou Anie Alerte an 2011, lè li ta pral batize yon pwojè e li t ap envite Anie Alerte sou li, ki pwojè sa rele Haïti Cœur de Femme. Pwojè sa ta pral ede Anie Alerte pran yon lòt nivo, paske li ta pral fè rankont avèk de seri de lejann nan mizik ayisyèn nan tankou Alcide Rose, Fabrice Risier, Emeline Michel avèk yon pakèt lòt ankò. Vwale ki se yonn nan gran pwojè Anie Alerte te patisipe an 2013, ta pral pèmèt Anie Alerte kontinye avanse, tankou li ta pral pèmèt li apwofondi relasyon l avèk Emeline Michel, patisipe avèk de atis tankou Rutshelle nan yon konpetisyon eksetera eksetera. Apre bèl pakou sa m sot site ba nou an la, m te ka di lekòl te lage pou Anie Alerte. Tankou de premye pi bèl pwojè l yo ki te soti nan Haïti Cœur de Femme, premye a ki se te Nou Gen Fòs. Boukman nou woule tanbou pou nouvèl la gaye, kontinan rasanble, n a fè yon sèl patri. Nou gen fòs, nou gen fòs, nou gen Montre yo nou gen fòs. Nou gen fòs, nou gen fòs, nou gen fòs. Woy, nou gen fòs. Nou gen fòs, nou gen fòs, nou Avèk dezyèm pwojè a ki se Nanm. Diktati k ap detwi lavi, ni pèsonn moun ki konprann yo se bon. Nan dat ki te 7 novanm 2016 la, li ta pral sòti yon solo ki titre Pi bon zanmi mwen. Bon kè mwen, wi ou se pi bon zanmi mwen. Mizik sa se yonn nan pi gran premye hit li yo paske li ta pral atenn lè ba 2 milyon view sou YouTube e se te premye mizik li te fè ki te sòti konsa. Epi an plen Sen Valanten, 14 fevriye 2019, Anie Alerte ta pral sòti yon mega hit featuring Trouble Boy ki titre Se paske m renmen w. E m rete kwè anpil nan nou renmen mizik sa. It's magic, baby. Te gon kòd ki kase, ke mwen pa t kalkile. Yon zeklè ka file, ki fè syèl mwen klere. Mwen pa ta imajine ke sa te ka rive pou mwen tonbe damou tout bon vre. Oh, oh, oh. Lanmou s on kout cho, lanmou s on kout frèt. Lanmou s on kouto ki ka blese w menm pou jwèt. Yon lòt bèl grenn mizik videyo ankò ki titre Ou pat janm renmen m. Ou te vin sou mwen trè janti, byen dousman tankou ti inosan. Tankou w pa t ka kase je w, t ap gade mwen tout an souriyan. Galan pase w pa t genyen w, te menm konn louvri pòt machin nan. Pote flè pou ti kado, ou te definisyon bon jènjan. An pasan m ap raple nou, gen anpil moun ki t ap fè rimè kouri sou rezo a ki t ap di mizik sa a Anie Alerte te fè l pou Mikaben. Paske alepòk, moun sa yo, humm, antouka, mwen menm m pa t konfime sa. Mwen te fè rechèch pèsonèl mwen, mwen pa t rive konfime sa. Antouka, aktyèlman, Mikaben mouri, malerezman. Se yon gwo pèt li ye pou endistri mizikal ayisyèn nan. E Mikaben, nou p ap janm bliye. Paske li te gen yon plas ki te vrèman enpòtan e nou pa vrèman ka bliye non yon pèsonaj konsa. E sitou, Mikaben te sipòte Anie Alerte anpil, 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 anpil. Ou chwazi lasosyete, ou bliye lanmou. Mèsi. Waw, se la mou fanm Bondye. E Mikaben te rive travay sou pwojè Ou pap janm renmen m lan. Èske w kontan? Kontan, oh, oh, kontan, kontan, eh. Ou pa t janm renmen m. Cheri, ou pa t janm renmen mwen. Avèk yon trè bèl tèks, mizik sa te rive fè chemen li. Oh, rete, apa Anie Alerte te gen dèyè. Gade yon koze, ey! 4 jiyè 2022, Anie Alerte nan yon bèl mizik avèk Pedro Force ki titre Ase. Kriye, mwen kriye ase. Anie Alerte te pibliye yon pakèt bèl tèks mizikal ankò. Tankou yonn nan pi bèl li ki se Mal. Tou piti, m ap fè yo souri, y ap fè m kriye. M ap priye pou yo, sou non m y ap krache, m mande byen pou yo. Yo swete mal pou mwen. Anie Alerte pase anpil avan li rive kote li ye jodi an. Li kòmanse karyè l trè bonè a 8 an, e nou mwen sot montre nou li fè yon bèl pakou, e li viktim anpil, tankou dènyèman li fè yon aksidan, e li te temwanye sa nan yon entèvyou. Toulè de pye m te kase dayè. Gen anpil moun ki pa janm konnen ke m te fè aksidan pye m te, toulè de pye m te kase. Se ke m toujou di l m pa gen fanatik, m gen zanmi, m gen fanmi. Se pou m remèsye yo paske yo toujou ret tann mwen, yo pa janm, yo pa janm. Pou moun ki pa t konnen vrèman de pèsonaj Anie Alerte la, m m panse kounye a nou gen biyografi a nan men nou. Se yon atis ki denigre anpil, li viktim anpil jan li di nan mizik li yo, e dèfwa li pa ka reziste. Mwen di, yo pa kanpe avè m! Yo pa dakò! E kòmsi Annie, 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 chill, chill, Annie, Annie, Annie. I swear to God! Ooh, ala bagay ki dous se konpa. Mache, fè konpa mache, fè konpa mache pou n onore atis nou yo. Mache. Sa se te biyografi Anie Alerte. Se la nou mete fen nan videyo nou pou jodi a. Mèsi avèk ou menm ki t ap sipòte nou, mèsi avèk tout fanatik. Ou menm ki pako abòne, pa bliye fè sa kounya, kounya. E m ap raple nou, e sipò nou vrèman enpòtan pou mwen, paske rechèch sou atis ayisyen yo, li vrèman, vrèman difisil. E videyo sa se te ap yon pakèt rechèch, alò mèsi deja pou tout moun k ap sipòte nou. Alò m ap ba nou randevou yon lòt fwa ankò pou yon lòt pi bèl videyo. Sa fè mal, sa fè mal, sa fè m lapèn. Mwen toujou viktim. M ap fè yo souri, y ap fè m kriye. M ap priye pou yo, sou non m y ap krache. M mande byen pou yo, yo swete mal pou mwen. M ba yo kout men, yo ban m kout pye. M ba yo repa, yo jete soupe m. Vann bòz yo sou mwen, fè pawòl pou soule.